Bonjou, bonswa, mwen salye nou chak endistenkteman. Sa pral depan de lè w pral wè videyo sa. Videyo sa nou pral pale de anpil pwen. Anpil pwen, depi ou son moun ki gen bon sans, w ap abòne a chèn sa san m pa menm bezwen di w abòne. E depi w son moun ki gen bon sans, w ap dakò avè m san m pa bezwen di w dakò. E nan difikilte peyi an antre la, peyi an pran nan yon konplo. E le Canada, Lèzetazini, Lafrans toujou ap di y ap ede n. E w ap wè Kanada tèlman vle moutre n l ap ede n, li moutre w l sanksyone de zansyen politisyen e l fèk sanksyone la yon nonm ki rele Salim epi tou Privè. Donk, Kanada ap mennen yon politik Ayiti, se pa yon politik tèritoryal, se pa yon politik epatri, se pa yon politik sosyal, men le Kanada ap mennen avèk nou yon politik dentèlijans. Le Kanada vle moutre ke pa gen okenn Ayisyen ki gen le sans degzaminasyon. Donk Kanada moutre ke l ap sanksyone plizyè de jan. Ok. Kisa sanksyon sa yo itil? Pandan Kanada ap sanksyone de nèg, nèg yo kontinye ap manje poul griye, poul boukannen, poul fri, poul bouyi. Nèg yo kontinye ap byen pase kote yo ye an. Sa sanksyon an fè? 1. Lè Kanada di l sanksyone entèl entèl la, se pou l te ka moutre nou ke l ap travay. Paske tout pèp ayisyen gentan konnen. Nèg sa yo se koriptè yo ye. Anben kounye a, pou Kanada moutre l ap travay, l ap sanksyone nèg sa yo. Paske si Kanada t ap bay yon èd serye, yon èd reyèl, kisa l t ap fè? E Ariel Henry, li t ap fè kite pouvwa a tout André Michel a tout lòt yo wi. Tout nèg k ap mennen nan pouvwa la nan moman la wi. Paske Ariel Henry, kiyès ki mete l? Le Kanada, Lafrans e Lèzetazini wi. Pandan le sommet d'Amérique ap fèt, kareman Lèzetazini pa envite 2 peyi. Poukisa? Paske prezidan peyi sa yo ap met do nèg atè, ap lave lè avèk nèg k ap fè gang nan peyi l lan. Ameriken pa envite misye nan Sommet des Amériques. E tandiske pandan moun ap mouri, gè ap fèt, e nèg bandi yo ap tiye moun, rache moun, manje moun, pou wè Ariel Henry gen valè nan somè ameriken. Nèg yo ap bay Ariel Henry lapat. Ban m di w, lè yon moun bay lapat, si moun nan bay lapat la, l souke men w 3 fwa, men sa l ap fasilman di. Bonjou. Kòman nèg ye? Nan fòm. Kenbe la wi. Pou wè Ariel Henry jwenn lapat. Si le Canada, Lèzetazini, Lafrans t ap ede nou, premye sa l t ap fè, li t ap bloke stòk minisyon k ap soti nan peyi yo an. Pil, pil bal, pil zam k ap soti Kanada, k ap soti Etazini an, k ap soti Lafrans lan. Li t ap fè yon reyinyon ak peyi sa yo, yon reyinyon reyèl, san ipokrizi. Epi kounye a, pou yo di y ap bloke tout zam k ap antre nan peyi an, tout minisyon, tout bal, tout bagay ki pral jwenn bandi yo, y ap bloke yo. E dezyèm bagay y ap fè, y ap mande pou Ariel Henry, André Michel, tout moun nan moman la ki nan yon pòs nan leta pou yo demisyone. Sa e bagay pou Lèzetazini, le Kanada, Lafrans fè annatandan. Epi lè yo fin fè sa, paske nèg PHTK yo, pandan y ap di y ap sanksyone sesi sela, e pa sanksyon, e pa nèg sa yo ki twò enpòtan. Paske nèg sa yo gentan pa sou pouvwa ankò, sa sanksyon yo fè? 1 yo gentan pa sou pouvwa ankò, kounye a e nèg sa yo, Ariel Henry, pou Kanada di Ariel Henry demisyone. Paske, medam e mesye, Ayisyen ka leve kanpe chak jou pou Ariel Henry demisyone, li pa janm demisyone. Men le Kanada ka enit soti yon nòt pou l di Ariel Henry kite pouvwa. Ariel Henry tou dousman, li prale. Paske Ariel Henry sou pouvwa toujou. E Kanada, Lafrans, Lèzetazini kenbe l. Èske w konprann? Kounye a, lè yo fin fè sa, lè Kanada fin bloke zam, bloke bal k ap antre nan peyi an, mande pou Ariel demisyone, epi kounye a, pou le Kanada, Lèzetazini, Lafrans met de yo chita yon kote. Pou kounye a, Ayisyen pral chwazi de moun. Bagay pou yon sèl plas prezidan pou 50 pati, PHTK, sesi sela. Ayisyen ap chwazi 2 moun. E pap gen eleksyon non. Pap gen bagay vote, bagay, paske depi gen vote, ap gen koripsyon, nèg Kanada yo pral dèyè moun yo k pou bon. Pou Ayisyen yo ap chwazi 2 moun pou y ap di moun sa yo, m ap mete yo an yon dire de 6 mwa. Youn ap minis, youn ap prezidan. Depi yo pa bay randman, pèp la ap gen tout kapasite pou yo retire yo sou pouvwa. Men, si moun sa yo, nan 6 mwa, yo kòmanse ap fè dè choz pou peyi an, kounye a yo pral met de gwoup senatè, de gwoup depite avèk yo, e gwoup moun sa yo, se pèp la ankò k ap chwazi yo. Men vin gen yon pwoblèm. Se kòmsi nan palè Ayiti an, gen de gran demon. Menm si moun nan gèlè te serye, depi l antre nan palè a, gèlè kè l gate. Aye nèg yo toujou, depi nèg yo nan pouvwa, e pa nan pouvwa non, dizon, depi lè nèg yo ap fè kanpay, yo di yo pral chanje, e yo pral fè moun mennen yon vi miyò. E kou yo moute sou pouvwa, bagay la, se pa menm bagay la. Gèlè nan palè a, gèlè gon gwo djab. Anben kounye a, sa k genyen? Kounye a, n ap bezwen yon pastè Amel, enhen, ki pou deklare, ki pou plonje vye demon sa yo ki anndan palè a. Men se pa fanatik. Tankou mwen, m p ap ka di mwen menm, paske m pa yon homme de Dieu. Men nan tan la, mesye, si n ap gade, se li k ka fè l. Nan o non de Jezi. Paske Ayiti twò raz pou Jezi Kri ta desann. L ap bezwen yon òm menm jan ke kiyès ki te delivre Izrayèl anba men lòt nasyon yo? Se Moyiz. Men Moyiz, e pa Moyiz pou wè, men se Moyiz nan non Jezi. Èske w konprann? Depi w di Moyiz, fò w di nan non Jezikri. Paske san Jezi pa gen Moyiz. Anben menm jan tou m ka di delivrans pèp ayisyen an, se a pastè Amel la fèk ka di yon bagay. Pa gen pastè Amel san Jezi. Èske w konprann? Se nan non Jezikri l t ap fèt paske palè a gèlè gen gwo demon. Se yon òm espirityèl e ki gen rekòmandasyon. Èske w konprann? Sou bò dwat la, e pa sou bò goch la non, paske gen anpil òm espirityèl nan palè a ki se masonlòj, men l bezwen yon bon pastè pou retire vye demon sa yo nan tèt peyi an. Epi tou n ap wè ti pa ti pa la, depi n gentan fè 4 bagay sa yo m kwè m gentan di oubyen 4 ou 3 m gentan di an la, peyi ap mache kòrèk. Èske w konprann? Paske tout tan Ti Lapli, Ti Lapli vle depoze zam, Izo vle depoze zam, e Babekyou, nèg sa yo vle depoze zam. Men tout tan Ariel Henry, nèg PHTK sa yo sou pouvwa, nèg sa yo p ap janm depoze zam. Paske menm nèg sa yo ki sou pouvwa, si ke Izo ta dèyè depoze zam, ou kwè menm nèg sa yo pandan yo sou pouvwa, y ap vin asasine nèg yo anndan geto an. Èske w konprann? Men si se pèp ayisyen an ki pran desten l an men, ki vote moun, ki pran moun yo plase nan peyi an, franchman nèg sa yo ap remèt zam. Èske w konprann? Paske nèg sa yo tout pa vle remèt zam yo. E paske y ap fizye yo, y ap touye yo. Nèg yo pa egare. Men kounye a si pèp la gentan fè pa sa yo e pèp la ki pran gouvènman, nèg PHTK yo p ap sou moun ankò. Konriptè sa yo p ap sou moun ankò. Nèg yo ap remèt zam. Peyi an prale byen. Paske Izo tou ta vle al nan fakilte. Nèg sa yo ta vle alèz. Paske lè nèg la yon kagoul mezanmi, gad tankou Izo, misye toujou fre, hein? Men l pa ka soti, l pa alèz. Èske w konprann? Kounye a, lè pèp la pran chwazi 2 moun sa yo, kounye a, n ap rasanble nou, n ap di, a, Izo, tout nèg geto yo, remèt zam. N ap di, anben, silteplè, kòm nou touye anpil moun, nou te gentan fiziye anpil moun, nou te gentan fè anpil krim, nou pral mete w nan prizon, n ap ba w tèl tan, tèl dat prizon, tèl ane de prizon. Sa k fè n ap di silvouplè, se paske se pa kenbe n kenbe l. Èske w konprann? Se yon konsansis nou fè avèk yo. Antanke de krim yo te fè, n ap pini yo. Hein? Èske w konprann? Paske yo merite pinisyon. Kounye a, peyi an ta pral swa. Men lè Kanada pa vin fè moun grimas sa, Kanada di l voye yon avyon pou vin ede Ayiti, avyon anlè tèt Ayiti, pou sèvis de ransènyeman pou lokalize bandi yo. Men le Canada, fò w konnen Ayiti tou, malgre jan w wè l ye la, gen moun ki gen bon sans. E satelit yo, satelit syantifik yo ki gen kapasite a menm fè de foto, èske w konprann? Hein, ki gen kontwòl tout sòl yo. Hein, paske satelit lan, li gen kapasite pou l fè de rechèch gastronomi. E konsa tou, li gen kapasite pou l fè des recherches sous sol et sur sol. E li menm gen kapasite a kapte des photos. Men le Canada, se pa avyon ki anlè a k pral rezoud pwoblèm sekirite. Pwoblèm sekirite an, e nan men nou l ye ankò. Se bloke zam yo. Enhen. Epi tou di Ariel Henry kite pouvwa. E yon lòt bagay tou. W ap wè, te gen yon nèg ki te rele Tizo ki te sot nan baz 400 Mawozo. Men w ap wè misye kòmanse pale, lè w tande Ameriken desann, yo pran Tizo. Men pou pèp la pa konprann, yo pran Yonyon tou. On nèg ki kòmanse ap pale. Nèg la kòmanse ap detripe baz 400 Mawozo konsa. Peyi an pa t bezwen l. Men Kanada, Lèzetazini, Lafrans tèlman ap fè konplo pou peyi an toujou nan ti soulye jan ke Roosevelt te deklare l lan, jan ke Biden te deklare l lan. Paske si yo ta jwenn pou met 30 pye yo sou Ayiti, yo ta fè l. Antouka, mèsi pou ou menm ki te rive nan fen videyo sa. Pa bliye pataje. N ap wè nan lòt videyo. A la prochaine.